Èske w konnen gen anpil lidè ki san disiplin? Gen anpil lidè, se vre yo gen apèl. Lè n ap etidye Labib pou n ap wè kisa apèl vle di, apèl se yon bagay Bondye te chwazi w pou li. Se yon don, yon gras li te plase nan lavi w. Menm jan l te di avèk pwofèt Jeremi, depi menm ou potko fèt, depi menm ou te nan vant manman w, m te gentan chwazi w pou w ye an. Wi, gen anpil lidè, dè pastè, dè pwofèt, dè evanjelis, dè doktè, dè salmis, kèlkeswa tit ke Bondye te kapab ba ou, kèlkeswa tit ki genyen nan levanjil la. Men anpil nan nou menm, nou san disiplin. Anpil nan nou menm, n ap derespekte lidè parèy nou, ki se yon frè, ki se yon sè. Se lè pou, you know, sitou nan kominote ayisyèn nou an, pou pa gen sa ankò, paske Bondye ap rele nou pi fon nan travay li, jan anglè a di a, go deeper into the works of God. Anpil nan nou, nou san disiplin. Nou endisipline. Nou pa respekte yon pastè ki sou tèt nou. Nou pa respekte yon lidè ki sou tèt nou. Sa nou fè, e gen kouran, kouran sa li fèt anpil, anpil, anpil nan legliz Bondye a. Kote ke ou jwenn lidè k ap kraze legliz, al fè legliz pa yo. K ap kraze legliz, k ap pase anba, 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 pran de fidèl, pran sè, pran frè, pran yon gwoup, ale al fè pa l. Malè avèk ou menm. Atansyon! Bondye pa travay konsa. Travay Bondye a pa fèt konsa. Atansyon ou menm ki lidè. Atansyon ke ou menm Bondye rele. Wi li rele w, wi li chwazi w. Men atansyon avèk travay ou. Atansyon avèk sa w ap fè. Pa kite Satan jwenn yon wout nan kè w. Pa kite Satan jwenn yon menm yon ti twou vid pou l fè w fè sa ki mal, pou l fè w derespekte yon moun. E anpil fwa lè nou fè sa, it's a heart check. Se yon check up de kè pou nou fè. Gen anpil nan nou menm, wi nou se lidè vre, but nou pa delivre. Lè mwen di pa delivre a, nou toujou gen rayisman nan kè nou. Kè nou pa pwòp. Nou toujou gen yon jalouzi nan kè nou. Nou toujou gen yon hèn nan kè nou. Nou pa kite Bondye jwenn avèk nou vre. Wi, li rele w. Wi, li rele w pou fè yon travay ekstraòdinè. Wi, li gen yon plan pou lavi w. Wi, li chwazi w pou fè kèlkeswa sa li chwazi w pou fè. But, lè w pa gen karaktè, lè w san disiplin, pa gen okenn kote w ap rive. Pa gen, pa, se vre, ou ta sanble moun ka wè w, pèp la ka sanble wè w ap fè yon travay. It take time, believe me, li pran anpil tan. M konnen l pa fasil. But ki lidè ki prè? Ki lidè ki prè vre, ki te fè w mal? Pou yo prè, èske w prè menm jan a David pou di, Seyè, m rekonèt tò m. Seyè, m rekonèt kote m te tonbe an. Mwen rekonèt sa m te fè a pa t bon. Mwen rekonèt mwen te endisipline. M te gen yon bagay nan kè m ki pa t bon. Gen lidè, gen nan nou menm lidè yo. Bondye ap pale avèk nou menm. Gen nan nou menm. Se pa tankou m te kapab di kè nou ki pa pwòp. Nou jis manke konesans. Nou manke konesans de leadership. Kijan pou, you know, fè de seri de bagay. Bondye ka rele w nan yon ministè vrèman vre, men gon jan pou fè l. Gon jan ou kapab pale avèk yon pastè ki te sou tèt ou. Yon moun ki t ap travay bò kote w. Men, lè w pase anba anba ou fè yon seri de bagay, sa se yon lòt sijè l ye. Gen nan nou menm, e pa kè nou k pa pwòp vre non, nou jis manke konesans. Nou manke konesans dan leadership. Nou manke konesans de leadership. But gen nan nou se kè nou menm ki pa pwòp. Gen nan nou se delivrans menm nou bezwen. Gen nan nou, you guys are not ready. You have the calling but you're not ready for work. Ou gen ak onksyon an vre, ou gen apèl la, but ou pa prè pou travay. Ou pa prè pou menm gen moun anba w pou ap bay moun travay. Ou pa prè pou ap mete men w menm sou moun. Fè travay la, mande Bondye pou l fè travay la avè w anvan. Mande Bondye pou l chanje kè w anvan. Mande Bondye, you know, yes God, you have called me. Bondye, ou rele m vre. Ou moutre m ki plan ou gen pou mwen. Sou fas tè sa, ou gon misyon pou mwen. But m pa kapab akonpli misyon m toutotan ke mwen pa prepare. Bondye pa mande w pou prepare 100%. Paske ou pral prepare pi plis, se lè w antre vrèman vre nan misyon sa, nan travay sa ke Bondye ba w pou fè a, li rele w pou fè a. Yes, when God tell you to go, you better go. When God tell you to preach, you better preach. When God tell you to do whatever he has called you to do, you better do it. But do it with respect. Fè l avèk respè. Fè l avèk disiplin. Fè li pandan ke n ap gen respè youn pou lòt ki bò kote nou an. Leaders yo. Leaders yo. E sa vin koz yon pwoblèm, moun ki pa konn Bondye, oubyen moun ki pami nou menm ki fèb, ki vrèman fèb, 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 ki pa konprann, ki pa gon konesans vre de la parole de Dieu, ki pa gon konesans espirityèl a Bondye menm. Sa vin koz yo pou yo chite. Sa vin koz yo pou yo kouri lwen, you know, travay Bondye, kouri lwen menm kite pye Bondye, akoz de nou menm lidè sa yo. Tip de lidè sa yo. Se lè, lè a rive, lè a rive, ou menm ki lidè. I'm not talking, you know, avèk nou menm ki pa gon ministè nan men w vre. M ap pale avèk moun. Bondye vle m pale avèk moun ki gen ministè yo. Moun ki gon bagay nan men w. Like you were the leader. Ba travay la se nan men w li ye. Bondye konfye w avèk li menm. Bondye konfye w a legliz sa. Bondye konfye w menm nan legliz sa, you know that church, ou gon branch ministè ladan li, Bondye konfye w avè l. You know, chache mete disiplin lakay ou. Chache mete disiplin lakay ou. Gen knowledge pou sa, gen liv pou sa. You know, even in your prayers, menm nan lapriyè, si w priye Bondye, Bondye se yon Bondye de disiplin li ye. L ap ba ou disiplin nan. You know, it's so good. Like, ou wè moun k ap chache Bondye a vre, moun k ap sèvi Bondye a, moun ki gen lespri Bondye a nan li menm, lè l fè yon bagay ki pa sa, lè l fè yon bagay ki pa bon, li prè, li prè pou Bondye korije l. E pa bliye Labib di sa, Bondye di mwen korije, mwen chatye pitit mwen renmen. Ou te ka fè yon bagay ki pa t bon, ou te ka fè yon bagay ki pa t fè Bondye plezi. Ou te ka hurt yon frè, ou hurt yon sè. You know, anpil nan nou menm, nou konn pran pretèks, m gentan mande Bondye padon, you know, but moun sa ke nou te hurt lan, ògèy nou pa pèmèt nou pou n al mande moun sa eskiz. Ògèy nou pa pèmèt nou pou nou arive devan sè sa, devan frè sa, devan pastè sa pou nou di, you know what my brother, you know what my sister, m te fè yon bagay ki mal, m te fè yon bagay ki pa t fè w plezi, m te rekonèt, m te reyalize vre ke mwen kraze kè w, mwen mande w padon, padone m. E se sa ki fè ke nou pa ka pèsevere nan ministè nou. Konn poukisa? Mank de sajès. Nou plen dògèy. Nou pa vle koubi nou, nou youn vre youn avèk lòt. E youn nan bagay ou pa konprann, ou konnen, èske ou konnen lè w koubi anba yon moun, lè w gen sajès lakay ou, sa vin koz, sa vin koz, sa vin koz pou resevwa plis? Ou vin resevwa plis. Ou vin, m te ka di w, teritwa w vin plis elaji. Lè mwen menm mwen mete tèt mwen avè w pou nou travay, avèk yon kè ki pwòp, avèk yon kè ki ouvè, ou pataje sa ou genyen avè m. Mwen menm mwen pataje sa mwen genyen avè w. Lè w gen plis, ou travay plis. Lè w gen plis, onksyon w ogmante plis. So nou menm ki lidè, atansyon, atansyon, atansyon avèk pwòp tèt pa nou. Atansyon avèk pwòp tèt pa nou. Mete disiplin lakay ou. Mete disiplin lakay ou. Respekte moun Bondye mete nan tèt ou an. Respectfully. E menm si yon lidè ta fè w yon bagay ki mal, your so-called pastor, whatever it could be, your so-called prophet or your so-called evangelist, I don't care ki moun li te kapab ye a. Se pa moute sou rezo sosyo pale moun nan mal ki pral fè w parèt byen. Se pa pwente le dwa. Jwenn avèk moun ki rele l lan. Jwenn avèk moun ki te konfye l travay lan, ministè an. Bondye di sa, Bondye di, à moi la vengeance. Se li menm ki konn vanje moun tout bon. Èske w konnen Bondye ka vanje pou ou? Èske w konnen l ka al frape kè yon moun? Se li menm ki di m sonde kè, m sonde ren. Yon moun ki fè yon bagay ki mal, yon moun ki te mal gade w, yon moun ki t ap pale w mal, yon lidè ki t ap maltrete w. Èske w konnen Bondye kapab jwenn avè l pou ou menm? Èske w konnen, if you do it the right way, anpil nan nou menm nou pran jijman pa nou deja, nou pran jistis pa nou deja. Konn poukisa? Paske we didn't do it the right way. Nou pa t fè l jan n ta sipoze fè l la. Nou te manke sajès ase pou nou konnen, you know what, wi, frè m nan te fè m yon bagay, sè m nan te fè m yon bagay, pastè m nan te fè m yon bagay. M pa pral pran social media pou li. M pa pral pran, you know, m ap pwente le dwa pou m pale l mal tou, pou m rele sè entèl, m rele frè entèl, you know. Men moun, sa ki lèd nan koze sa, se moun ki pi fèb pami nou menm, nou konn rele pou n ap pale pastè entèl mal, pou n ap pale sè entèl mal. Epi nou konnen, nou panse ke Bondye ap pran plezi. Nou panse tou nou menm, you know, I do it, you know, with anger you do it, w ap avanse pi vit, w ap, you know, ministè w ap pi elaji. Wrong. W ap toujou rete dèyè, w ap toujou rete chikata. So, ou menm ki lidè k ap gade videyo sa, the Spirit of the Lord tell you pou mete disiplin lakay ou. Yes, mete disiplin lakay ou. The purpose of this video is just discipline. I'm not gonna go out of context, I'm not gonna go out of, you know, topic. M pa pral pale de yon lòt sijè, m pa pral pale de yon lòt topic, m pa pral pale de yon lòt bagay. Disiplin. Mete disiplin lakay ou. Lidè yo, mete disiplin lakay ou. Disipline tèt ou. Disipline tèt ou. That's all. That's what I'm saying. Sèl sa m ap di. Se te sè w, se te zanmi w, Sister Ludme Charles ki te avè w nan ti videyo sa. Mwen swete ke Bondye kontinye beni w e ke Bondye kontinye fè wout avè w. Amen. Bye bye.